pou lavi ki tonbe yè nan katye Sen Michèl. Ban nou eksplikasyon sou sa. Se yon nèg n ap chèche lontan, depi Bèlderè. Nou konnen misye se nèg nan Nip, misye te patisipe anndan vilaj la e sou ansyen prezidan Jovenel, kote ke se misye ki t ap charye kò kadav 6 polisye yo al jete nan bourèt. Se youn nan rezon ki fè si lameri ranmase kadav la, la pa t ranmase l. Donk nan menm panye l te mezire polisye pa m yo, jodi a la e nan menm panye sa ke nou mezire l tou. Donk misye atè a bò lari a tout yè swa e menm pou lajounen an tou. Misye bò lari a toujou, nan solèy la. Paske nèg sa yo se de kriminèl nou pran, se de bandi, se de asasen. Misye pa t pou kò l. Misye te di kote de blan, misye gon lòt moun ki avèk li. Okontrè, se apèl m ap tann la, m al aprè lòt nèg la. Donk, kanta nou la mesye, m klè avèk nou, bandi yo, yo pa gen chans devan nou. Mwen menm, mwen gen apeti pou m manje nèg sa yo. Paske nèg yo mechan twòp, nèg yo tiye moun, nèg yo fè tout kalte vye zak nan site a. Donk, m te gen enfòmasyon sou misye, m fè fil asou, nou fini pa entèsepte misye. Ou di misye se bwa dwat Manno. Ya, misye se bwa dwat Manno, misye se nèg ki te gen bourèt, ki t ap charye nèg yo al jete nan andedan vilaj la, polisye yo. Men ki jan w fè mennen operasyon sa, komisè? M te gen enfòmasyon sa, paske sa k pase, nèg yo trè malen. Nèg yo pa travèse wout lan le pli souvan. Nèg yo pase pa Jakmèl, y ap soti Pòtoprens. Jakmèl, al tonbe pa Benè, al tonbe pa Kafou 44, epi yo plonje Okay. Anpil ladan yo tou, yo pase pa mòn Nepal. Pandan yon ti bwa, ou pase pa mòn Nepal, tonbe Fondèblan. De Fondèblan, ou kapab tonbe swa mòn Monsiyak, ou kapab tonbe swa Lakolin Daken, oubyen Kafou 44. Donk gen 3 posiblite. Donk mwen menm, kòm dabitid, lè m gen alèn sou nèg yo k ap travèse, m gen yon pozisyon egzak m al kanpe pou m al tann nèg yo. Donk finalman, se nan kontèks sa a mwen te fini pa entèsepte misye. Jodi a la misye absan. E misye gen yon lòt kòlèg li ankò ki te avèk li. E ki m gen foto misye. Nèg sa m di w la, m gen foto misye. E se yon apèl m ap tann la a. Men èske lopital li te vini Fondèblan oubyen yon lòt aktivite? Non monchè, misye pa t vin regle afè lopital. Nèg sa yo te vini. Nèg yo te pral nan sid pou yo te renouvle pwen yo pou yo pa t pran nan bal. Finalman nou fini pa entèsepte misye, jodi a misye absan. Men ougan sa yo, nou pa gen enfòmasyon de yo menm? Ougan se djòb l ap fè. Ougan se djòb l ap fè, bon anfen. Nenpòt moun ka al kote ougan, ou mande yo bagay. Se kòmsi yon nèg ki blese l al lopital, li mande medsen an pou pran swen l. Men èske ougan pa pale ansanm avè w kòmkwa ke l konn abitye bay jan de nèg sa yo pwen deja? M pa t pran l kay ougan an. M pa t pran misye kay ougan an. Sof ke jodi a misye pa la. E m fèk kare fè fas kare a nèg yo. Paske nèg sa yo fè peyi a twòp mal. Men se te yon operasyon ki fasil? Izi pou mwen. Paske se yon operasyon m ap mennen lontan. E jan doperasyon sa yo, yo te difisil otrefwa. Lè m t ap fè premyè zam mwen, lè m te fèk vini. Donk, kanta ti mesye bandi yo, ou wè menm gen metòd pa pou mèt pou entèsepte yo. Dayè, lè w wè patwòl mwen yon kote, ou pa bezwen twò enkyete w. Ok? Gen metòd pa m pou ke nou mache pran nèg yo. Mèsi, komisè. Yon mesaj pou bandi yo, komisè. E mesaj nou genyen pou bandi yo, bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, fòk nèg yo pa vin nan Nip. Si nèg yo vle depoze zam, ya depoze l. Men mwen menm kòm komisè gouvènman, chèf de laksyon piblik, m pa gen pou m mande nèg yo pou yo depoze zam. M gen pou m pran zam ki nan men nèg yo a. Si yo pa vle m pran l, lè sa a, afè te gade yo, e yo k ap wè l. M ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj paske fòk dyaspora yo tounen vin envesti, fòk dyaspora yo, moun ki an retrèt la yo kapab vin abite nan peyi yo, fòk komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, taksi moto yo kapab vakye a okipasyon yo kòmsadwa. Nan tout peyi a, menm jan moun nan Nip ap fè l la. Se kòman w wè operasyon Bwa Kale a ant pèp la avèk lapolis? Bon, operasyon an dwe pran desten an men. Operasyon an dwe pran desten an men, paske jodi a la, se Leta, e m pa ka di Leta absan, men m pa ka di Leta pa kapab. Men si Leta an swa pa pran responsablite l pou fè fas kare avèk nèg bandi yo, si popilasyon an kapab pran desten an men, fòk li pran desten an men. Kanta mwen menm, m pran desten Nip la an men, m pran desten Gran Sid la an men, men m ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj, m ap kontinye pa mache sou nèg yo, m ap kontinye pa manje nèg yo. M p ap ba nèg yo chans. Paske nèg yo menm yo gon plan pou peyi a. Plan yo gen pou peyi a se fè tout sitwayen onèt yo kite peyi a epi pou yo pran peyi a. Komèsan, antreprenè, òm dafè, dyaspora, kontinye rele m, kontinye ban m enfòmasyon pou ke m mache pran nèg sa yo. Lè m t ap fè operasyon sa yè, m te an kominikasyon avèk yon jounalis, e bon, san te kache, m t ap pale avèk yon jounalis, yon nèg ki gen medya an liy, ke tout moun nèt la konnen. Lè misye fè m pale de sa, m di misye pa gen pwoblèm, menm kote a m plonje, epi nou fè filati, 2 machin, n ap tcheke, n ap opere, finalman nou te fini pa tonbe sou misye. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen remèsye nou.